Yè aprèmidi, m konnen mwen m pa t vle vin kote avèk papa m. E se li menm avèk ti sè m nan, avèk yon ti kouzen m ki ta prale, ki ta pral, nou te pral Petyonvil. Li te nan machin, li te nan machin li an. Epi devan lise a, e nèg yo vide bal sou machin nan. E gon ti kouzen m la ki lopital la. M pa menm kwè misye ap sove paske misye pran bal, misye pran plizyè bal bò kè. Timoun 12 an. Epi ti sè m nan li menm li gen 17 an. So, papa m li menm li te tou mouri sou le chan, selon enfòmasyon yo ban mwen. E se yè nan aprèmidi, yon moun rele m, li di m sa. Ou konprann? E nan jounen jodi a la, se yon bagay konsa k rive Kwadèboukè, kote ke e ladan l m leve, e ladan l papa m leve, ladan l ki tankou m fè prèske tout anfans mwen, e m te reprezante Kwadèboukè nan podyòm katye. E m te tèlman fyè pou m reprezante Kwadèboukè paske nan moman m te reprezante Kwadèboukè, li pa t nan sitiyasyon sa. So, e maten an la, sa m ka di, m pa gen anpil bagay pou m ka di la, paske nou tout viktim de sitiyasyon peyi a jounen jodi a. So, si gen youn nan moun sa yo, nan moun sa yo ki tankou, ki kenbe sè m nan, ki ka fè yon bagay pou mwen, ki ka eseye konprann, paske se yon timoun li ye, li poko menm gen 18 an. Se yon timoun li ye, si gen youn nan yo ki ka gen yon minimòm de sansibilizasyon pou yo eseye konprann sa, ke Bondye touche kè yo pou yo fè yon bagay pou nou. Paske maten, depi aswè, depi yè swa la, nou tout moun la e mare vant. Nou gentan konn bagay yo deja, kijan bagay yo ye, men. Men sè w lan pa blese li menm? Non, li pa, sèl li menm ki pa gen. Ok. Men sèlman mesye yo, malgre papa a mouri, lòt, se kouzen w? Wi. Misye blese, men malgre sa, mesye yo ale kanmenm avèk sè w la. Wi, ala yo kite machin nan nan lari a. Yo kite machin nan nan lari a. Dakò, donk sa pase yè nan komin Kwadèboukè. Donk mesaj ou maten an la, se petèt mande a mesye yo pou ke yo ta kapab omwen libere sè w la, paske la ou deja gen yon kadav sou kont ou, sou kont fanmi an. E answit, jèn nan ki li menm pral gen 12 an, ki sou kabann lopital. Donk mesaj lan li klè, se mande a mesye yo pou ke yo kapab libere sè w lan souple, se sa? Wi, se sa. Mèsi. Ok, raple nou non yo, non sè w la. Wi, wi, sè m nan se Saralie Dumé. Sara? Saralie, Saralie. Saralie Dumé. Wi. Se ti kouzen w lan? Ti kouzen m nan, se Johnky Dumé. John? John epi. John ki? Wi. John ki Dumé. Wi. Sè m nan gen 17 an. 17 an. 12 an. 12 an. Johannes Dumé? Johannes Dumé, se non papa w. Ok, dakò. Ebyen, nou pa vle kenbe w twòp, sitou nou wè vwa pa fin twò ok. Du courage, hein, Clifford. Nou pa tande non. Wi, wi, non, mwen di m pa vle kenbe w twòp paske vwa pa fin ok. Kouraj, donk nou espere ke mesye yo a tande kri w maten an e ke y ap libere rapid sè w Sarah Lee Dumé ki gen 17 an ki nan men yo depi yè. Mèsi anpil. Mèsi, mèsi frè. Voilà. Voilà, Johnny. Donk, se tris. Krim an plis, ou konprann? Krim an plis, on egzaksyon bandi an plis. Bon, m ta ka di de two, men malerezman, a chak fwa ou panse ke se dènye a, e poutan, Yo poko kòmanse. Se kòmsi yo fèk kòmanse. Yo fèk kòmanse, donk, imajine w, yon sèl fanmi, yon sèl fanmi, e yo pèdi papa, E yo kidnape sè a, ki poko gen 18 an menm, epi yo mete yon kouzen nan yon sitiyasyon difisil, John Key Dumé, entre la vie et la mort, ou konprann, se prèske yon fil ki separe lavi John Key ak lanmò, paske Clifford di l pran plizyè bal. Plizyè bal. Timoun 12 an pran plizyè bal k ap soufri. Ankò yon fwa, sèl peche ke de timoun sa yo, petèt yo komèt, endepandaman de volonte yo, se paske yo fèt nan peyi Dayiti. Ou konprann? Donk, yo petèt fè lis de jèn k ap viktim nan peyi a depi kèk tan la, vin pi long. Vin pi long. Dieu seul sait, entre 2019 pou rive 2024, 5 dènye ane sa yo, Guerrier Dieu seul, konbyen moun ki nan laj sa a, e menm pi ba, ki pèdi lavi yo nan yon seri de kondisyon, e menm si n ta pran 20 an, 30 an, n p ap janm ka fin dijere. Moun ki chita lakay yo pran bal, oke, moun ki nan machin yo tire sou yo, etsetera. Donk, m panse ke sa ta ka petèt yon dènye pou nou di nou p ap pran ankò. Malerezman, se pa le ka. Se chak jou k pase, bandi yo ap vin pi kriminèl e y ap vin fè plis move aksyon. Ou konprann? Pa gen moun ki pou frennen yo, pa gen moun ki pou di yo Abraham, c'est assez. Domaj. Bon, antouka, mesaj la n ap relanse l, n ap mande a mesye yo ki kenbe sè atis Clifford Dumé pou libere l souple, se twòp pou fanmi an ki pèdi papa yo e ti jèn sa ki poko gen 12 an ki ap soufri sou kabann lopital. Donk, vreman, nou swete e nou priye mesye yo pou libere jèn demwazèl sa ki gen 17 an, Clifford Dumé, se jèn sa nou raple ki te reprezante komin Kwadèboukè nan podyòm katye e ki te ranpòte konpetisyon sa, donk ki te fè fyète komin Kwadèboukè. Donk, parèy, petèt pou anpil nan jèn sa yo ki gen zam nan men yo la, jodi an, ki petèt nan moman an te kontan paske Clifford te genyen konpetisyon an. Donk, nou espere y ap libere sè a pou li maten an.